Poko sezi, lè Wibi ap rive sou ou. Poko sezi, lè Wibi ap rive sou. Ekip chanpyon. Bonjou tout moun, mwen se Junior Thébault, mwen fèt 15 septanm 2002, mwen se yon atis pent, mwen nan lekòl Teacher Haiti School of Hope, mwen se vis prezidan Haitian Wibi. Mwen fèt nan yon fanmi ki gen 2 pitit, mwen menm avèk yon sè m. Depi lè m ap leve, m jwenn manman m ak papa m divòse. E nou konnen depi gen divòs, timoun yo pral soufri. So, timoun yo gen sa ke yo pral andire. Kote ke mwen menm ak sè m nan, gen de pafwa nou viv ak manman, gen de pafwa nou viv ak papa. Kote ke sa pa bon pou nou ditou, ditou. An 2010, mwen gen yon matant mwen ki te mouri nan tranbleman de tè. Anfèt, m ka di ki te disparu paske jiska nojou yo pa janm jwenn kò l. Kote ke se li ki t ap ede m al avèk bagay lekòl mwen, so nan avansman lekòl mwen. E m ka di ke aprè lè l fin mouri an, sa kite yon twomatis nan mwen ki, ann di m mèt di, jiskaprezan ki fè enpak sou mwen. Mwen te gen chans patisipe nan divès òganizasyon tankou ELT, Espwa Lavi pou Timoun yo, Solid la, Sosyete Lidèchip pou yon Lòt Ayiti, avèk Ayiti a 109. Òganizasyon sa yo te pèmèt mwen devlope talan m, devlope ensten de solidarite m, nan sans ke, ann di, sans lidèchip mwen, kote ke, ann di, m konnen ke gen de bagay pou m fè, men kòman pou m ye nan sosyete a, kòman m ka ede peyi m, jèn sosyete m. Nou menm nan Haitian Wibi, nou vle fè la diferans nan yon fason pozitif, kote ke nou vle ede peyi n, paske nou santi ke peyi nou dwe sove. So, nou pa la pou n ap di kisa peyi n ap ofri n, men pito kisa nou gen pou n ofri peyi n. So, nou vle ede peyi n nan yon fason pozitif, sitou jèn tankou nou. So, ede Haitian Wibi, se pa sèlman nan yon fason ekonomik, men ideyoloji w bon pou nou. So, ede nou, so pou nou vanse kote nou vle a, ou p ap regrèt.